Bonjou, bonswa tout fanatik Sound Design. Jodi a, m pase la pou m anonse nou yon gwo bout tonton nouvèl. Ki nouvèl li ye? M ap raple nou ke nou pral fè yon rekritman pou 2 pwojè. Ki pwojè ke l ye? Se Frè m Jalou epi Echanj Mòtèl. So n ap tann tout moun ki ta renmen patisipe sou pwojè sa. Ou menm ki vle patisipe, w ap just kontakte nou sou nimewo sa ki se 37 72 16 32. N ap tann tout moun, kit fi, kit gason, nou bezwen w gen plas ou. Vin konkretize rèv ou avèk Max Sound Design epi baww! Ale monchè. Antre la, antre la, cheri. Antre la. Antre, antre. Yo ale, apa yo. Enben, ann pike non. Ann avanse, nou mèt fè de. Ann avanse, fè de, fè de. Chet, sa pa mase katye a bòs sa. Gade kaka. Kot demwazèl la menm? Gen kaka mesye. Sa nèg yo fè jwe a la? Kaka mesye. Yo. Sa pase menm? Yo kaka mesye. Yo, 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 sa k pase menm? Aprè yon pakèt tan wi sèm m resi rantre la wi. Pastè men kay la pastè men kay la. Yo rantre non frè rantre rantre. Sa se moman de jwa li ye la. Yo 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 men kot Caleb menm? Kot demwazèl la menm? Shit man! Kote m te ye bòs la? Yo men wap pale men! Kalo kaka mesye men oh. Yo pale non men. Ah mesye. Sa mesye. Tenten mesye. Yo pala misye oh. Yo. Mesye, sa son gras. On gras. M tèlman gen tan. M tèlman gen. Nou wè sa yo. Ou ale tire ti pye. M wont mache ansanm avè yo, mesye. M wont mache ansanm avè yo. Ou kontribye anpil nan sa m pase yo wi. Caleb ou kontribye anpil anpil nan sa m pase yo. Men ou konn kisa k fè m pa regrèt? Sou se paske sa yo, yo sèvi m kòm de leson. Kote ke m p ap janm bliye sa yo e sa yo grave nan memwa m a jamè. Sè m, sa nèg yo fè w? Kòman sa pase? Ah, pou m byen di w frè m, yo ban m anpil kou. Non, yo pa fè m anyen, men yo ban m anpil kou, anpil kou. Cheri, ret brenn wi. Si yo fè yon bagay, di sa. Si se lopital, non, yo pa fè m anyen freo, yo pa fè m anyen, men sèlman yo ban m anpil kou. E jiske la mèt di m mèsi fou. Kòman mèt, bon, e, ban m di w yon bagay. Li papa, t ap veye leson la m di w fè. Sa t ap sèvi avè l pou papa, mèt di mèsi men. Ban m di w yon bagay. Bondye, Bondye, Bondye avan tou mesye. Bondye avan tou. Ou wè sa k fèt lan? Fòk li te fèt pou m te konn, pou m te konprann, pou m te gen yon ide de manyè global de sitiyasyon Ayiti. Yo, se sa, rann sèvis, mennen chagren. E w wè tout sa k pase nan moman an, tout sa k pase pandan tan sa, se koz mwen menm. Epi tou, Caleb, fò ou konn sa k pase yo. A vle di m al rann yon sèvis, son sèvis m al rann ki mennen m jiske la. Sè m cheri ou te manke m anpil wi bebe. Pa pase m freo. Bon mesye dam antanke pastè donk m tap ede nou nan konba donk m panse kounya la nap rejwi nan sans avèk fanmi nou lakay nou donk mwen menm kòm pastè mwen obleje pral lèse nou pou nou pale donk m konnen l fatige edel ankourajel. Pastè ou pale ban nou yon grenn vèsè. Vi a se konsa lavi an ye men avan tou l te konvèti. Bon, nou potko pase nan faz sa yo pastè. Donk, m pap baw manti, nou potko pase nan faz sa yo. Pou le moman m pa vrèman di ke m pral palel de Bondye, pase m pa ka ap mete apse sou klou. M pa yon pastè konsa. M pa yon pastè konsa jamè e m pap janm yon pastè konsa. Donk, m panse m ap kite nou avèk Som 46. Som 46, kisa l di? Li di, Dieu est pour nous un refuge et un appui, un secours qui ne manque jamais dans la détresse. Et c'est pourquoi nous sommes sans crainte quand la terre est bouleversée. Sa vle di ke si Dye pa t pou nou, jounen jodi a, nou pa t ap gen sè nou, nou pa t ap gen mennaj nou. Pastè, mwen menm sa m ap di pastè, mèsi anpil. M pa jwenn mo non pou m remèsye w pastè. H, bagay la poko fini. Non, bagay la poko fini. Epi anpil pridans. Pastè. E tankou mwen menm m pap rete non. Yo Caleb, ou konn kay la deja. Nan valiz la men kòm m konnen w va jere misyon sa yo. Ban m di w, ou wè zam lan? Zam lan. Tout sa k ap jere, mete m okouran de yo. E fòk ou trè pridan paske m pa vle pèdi w. E nenpòt danje ke w genyen, mete m okouran. Si tout fwa w gen pwoblèm kòb, mete m okouran, n ap jere tout bagay. Yo, anpil love frè m. Anpil love. Lage papa. Koumen koumen. Madanm mwen te deyò. M pa ka twò pwoche non paske m ka vole sou mwen san m ap. N ap oblije antre anndan paske fòk nou benyen, ou konprann sa m di w la? Yo Lil pran misye met anlè mwen papa menn oh. Ki kaka sa mesye. Fout foute misye atè a wi menn. Yo chita papa. Yo. Yo pa la pa la bòs la pa la bòs la. Shit menn. Bòs la si misye pa vle pale fè tèt li. Bòs la. Mèt desann zam nan banm pale avèw. Jwe a trayi nou menn. Ki kaka misye ap di la? Kote men? Yo chèf, sa misye ap di m la? Sa misye ap di la? Mesye, jwe a anvayi avèk pil nèg la mesye brake sou mwen la mesye. Sa gen, sa gen, ou pa ta men men? Yo. Kot zam nan? Kot zam nan? Vire devan men, yo brake sou mwen. Vire dèyè men, yo brake sou mwen menn. Shit, yo. Sa w di la, sa w di la? Mwen poko janm konprann sa w ap di la yo. Nèg yo a yon pastè menn. Nou sou travay. Yo. Men sa m di w la. Nou sou travay. Lopital li ye, mesye. Lopital. Sa n ap fè a jè a? Nou pa lave l? Nan la misye. Misye trayi. Trayi la mouri la. Nan lavi, se toujou konsa. Sa w fè, se li w ap wè. Kon di pwovèb la, sa w plante, se li w ap rekòlte. Wi, nan lavi, pa janm gen gwo towo. Pa janm gen moun ki pi gran pase lòt, pa janm gen moun kòmsi ki pa gon fen. Menm jan w ka fè yon moun mal, w ap jwenn yon lòt ki fè w mal tou. Menm jan w ka retire souri sou lèv yon moun, se konsa w ap jwenn youn k ap retire pa w la. Enben, se konsa l vin pase la tou. Mesye sa yo te pran ti plezi yo pou yo te fè H mal. Malgre nan yo menm yo panse se yon byen yo t ap fè, men yo pa t mennen envestigasyon an swa pou yo te konnen kòman sa te pase, èske l te pase byen, kòman sa te ye. Ebyen vwala, depi w ap rann sèvis, depi w ap fè sa k bon, Bondye p ap janm lage w. Ebyen se menm jan li pase avèk H. Malgre H fè konbyen jou deyò, malgre ke yo kidnape sè l, men Bondye te toujou kenbe moral li wo jiskaske l reyisi lage sè l la. E kounye a, H avèk Jay, y ap rejwi. Wi, y ap rejwi paske Bondye te toujou la pou yo. Men èske lè w fin gen yon batay, sa vle di ke w genyen gè a? Non, pa ditou. M ta kapab di w ke mesye yo, yo pase yon etap, yo ranpli yon misyon, men yo poko janm fin jwenn lapè yo nèt. Paske toutotan w sou ti bout tè sa, w ap toujou jwenn moun k ap pèsekite w. W ap toujou jwenn moun ki pou rann lavi w mizerab. W ap toujou jwenn moun ki pa vle w avanse, w ap toujou jwenn moun k ap mete w baryè. Enben, se konsa l ye pou mesye dam sa yo. Ilèvrè ke nou wè y ap souri la, men, gon bagay nou bliye, sa poko fini pou yo. Paske, nou pa ka bliye ke Dora te bay Pidji yon misyon pou yo. Enben, Pidji sou misyon sa toujou. Ann swiv kòman sa fini. Fanatik yo, pa bliye abòne, like videyo a epi kite yon kòmantè pou w di kòman travay la ye.